se jounen jodi a, sa k ta di se mwen ki ta nan eta sa a? Vire tounen zanmi ap tcheke m, gen fanm pil sou pil, tout pwogram, e mwen k ap peye fè boutèy pou nèg yo epi jodi a, man. Yo, e w ap pale ou sèl, man. Eh, frè. Misye fin fou nan men nou, man. Yo, bagay yo konplike nan men m la wi, man. Kòman, kòman, sa k pase? Monchè, men nou konnen tonton m nan, man, ki pa isit lan, man. E misye m te genyen, man, m te ka di tout espwa m se sou misye. E gon moun ki rele misye ki bay misye yon pawòl sou mwen, kay misye te konn ban m responsab, ata menm bagay kanè bank misye menm, misye retire tout nan men m. Menm nan nenpòt semèn la depi dat kay mwen rive, mèt kay la ap vin ban m pwoblèm. M ba l nan 3 jou, depi m konnen m manje menn. Bagay yo rèd nan men m la, m pa konn sa pou m fè menn. Yo, ou konnen depi w ap viv menn, toujou gen sa. Pase menm manman w, papa w ki fè w, konnen yon jou yo gen dwa lage w tou, alò m bay di w pou yon tonton. Dayè si te mouri tonton an te mouri, ou t ap rete, ou t ap viv. Ou pa sipoze bay tèt ou pwoblèm pou sa menn. Lavi pa fini baz. M p ap ba w manti menn. M p ap ba w manti. Wè pou m santi m alèz a e tèt mwen pou m ta touye m konnen m fin a lavi a menn. Pa ka tiye tèt ou pou sa monchè. Sosyete a bezwen w anpil wi menn. Sosyete bezwen m. Bon m la, si mèt kay la pa fè pati de sosyete a, moun k al ba tonton m koze sou mwen pa fè pati de sosyete an menn. Li fè pati de sosyete a, sa se bagay ki regade moun nan. Ou te ka tiye tèt ou pou moun. Monchè menn, pa gen nan nou ki kòb si nou la mesye. Ou grangou menn, sa k pase? Yo, m t ap rive bò ti bagay anba, bagay ayisyen anba a la menm. M t ap achte yon bagay, m konnen m bwè, m pete fyèl mwen tout bagay fini. Sa misye ap di la menm? Yo wè nan moman la frè m, e lanmò a m wè ki enpòtan pou mwen. Sa vle di ou wè lanmò t ap pi bon pou ou menm? Oh, ke m mouri m fini a tout bagay, m konnen yon sèl, nenpòt jan l ye, nenpòt jan l ye a m t ap mouri menn. Ke m konnen tout bagay menn. Lanmò a menm ou bezwen. Menm, pa gen lòt bagay la. Kòm e patnè m ou ye baz, m pa t ap gen kè pou m mouri nenpòt kòman non menn. Antouka menn, wè mwen pandan m ap pale avè w la frè, si lanmò a vini m ap pran l, e mouri m santi m ta mouri. Ebyen, men sa m ap fè pou ou baz. M ap ede w ale, m ap ede w ale pi rapid. Kòman menn? M ap fout ou 2 bal. Oh! E pa ale ou bezwen ale? Oh, gad frekan misye mesye! Ou di w bezwen mouri. E pa ou bezwen mouri, m ap fout ou 2 bal.